Po kon tout sa kap pase nan domen spiritualite, kilti, religion, politik, ekonomi, santi ak nouvel lakay, mwen invite nou konekte ak chanel nou an ki se PRG Pierre Richard Guillaume Fou. Pa blye, klike sou ti bouton rouj la ki maki subscribe la pou kapab abone ak nou. Pa blye tou, klike sou ti bouton flech la pou kapab pataje emisyon nou yo avek zan moun yo. Au cœur de la spiritualité, une émission de réflexion et d'analyse traitant les questions liées à la Bible, à la religion, à la spiritualité, au monde visible et invisible. Au cœur de la spiritualité, le mal et le bien, la lumière et les ténèbres vont s'affronter. Un rendez-vous à ne pas rater sur le channel de la culture et de l'intelligence. P.R.G. Pierre-Richard Guillaume Fou Mezadou Adolphe, uh, Mac Manawe, napraple ou se chercheur, evanjeliste et detenteur de konesans spirituel Et Chanel Pierre-Richard Guillaume Fou en salu, nou diou bienvenu Avek ou mem joudian pral pale de la vre mission de l'Eglise sur la terre Nou salu anko Manawe Nous saluons au PRG, nous saluons toutes les abonnés, super branchés de l'émission PRG Info et tout le monde qui est sujet, ça peut l'intéresser. Nous saluons tous nos grands créateurs par excellence, nos et nos grands mm. consolateurs grand consolateur planète, là, planète, le Saint-Esprit. Manaoué, quelle est la vraie mission de l'Église sur la Terre Réponse qui salue Bon, l'Église, nous, tout le monde connaît ça déjà. Mission c'est. Al prendre le monde dans le royaume de la ténèbres, venir le dans le royaume de la lumière, former-le, faire le pour qu'il puisse entrer sur le plan éternel. Donc c'est le travail, c'est la mission, c'est a travail pour qu'il faire. Al prendre le monde, parler avec lui, faire le viny, ok, le préparer préparer-le, c'est-à-dire faire le préparé, montrer comment il peut préparer le monde, pour qu'il puisse joindre de la grâce. Du yon kreator par ekselans pou yon antre sou plan eternel la. Donk moun yon sou teya, si yon dwe prepar yon pou yon antre sou plan eternel la, sa ke yon la kom moun ki an transit. Tadi kom moun ki nan son plan, ki pa ou fri tout sal dwe ou fri, e son plan tou ki pa kakenbe moun trop soli. Donk nou wè moun ap mori tout jounen, maladi. Moun yo moun atoutaj, ti moun, enfan, bebe, enfan, jen, adil, vie, tout moun moun ri. Le ou moun ri, le ou di vie, e pou moun kon paket ane pou otan. Son moun ka apetet ane age enan 70, 80, rar yo rive 100 an. Donk sa ve di ke son plan tre pasaje. En ap di moun yo loun moun ta vive e, e, 100 an. Sa apen e, 2 jen tan e kelke minute ke l vive. E, pon paket ane liye pou Diyo. Donc, euh, on n'a pas à vivre longtemps vraiment. Donc, il y a besoin pour que créature que Dieu crée, Dieu lui-même, Dieu lui-même, lui-même, lui même super-éternel, super parce qu'il a vu une dimension qui est éternité en éternité. L'autre, ça qui en balou, les anges, les autres, ouais, les dieux qu'il crée, tout, lui-même, il a, même y a à vivre dans l'éternité. Dok sa vle di ke yo bejwen pou nou soti sou plan, sa nou e nou e ya, plan met dam, ne kap fe koken, ne kap fe sevya lot kom esklav, ne kap fe kom sou do lot, ne kap fe maladi pou tue moun, pou detui moun, e be yo bejwen ritke nou ba e sa pou nou entre nou plan de pe, e de sekurite eternel, dok se sa kfe yo vin pran euh, de to a moun, avek de koneksyon te fet de kreator ya, dok yo vweye, et y'a comme ça, lui, placé, salut lui, à avec avec pouvoir de donner la vie et de l'ôter. T'as à dire au prendre la vie, il prend la vie à tout, pour le bail pardonner péché, faire tout, ce ça qui, créateur, a Bali comme pouvoir, ben, pour permettre, l'humanité, à capable, sauter sous plan, ça, passer sur l'autre Donc, mission, c'est, al travail, al jeune joindre, monde qui est dans le royaume téné, pas bien, le royaume qui est son royaume téné, bien, tout le monde qui pas fait, an dan sistem divimpia ou fèt nan rayom tenebla. E mèm lò fèt an dan sistem divimpia ou, ou, ou goun lè pou, pou goun etat de konsyans koupon pou kapab ranger kòp pou posisyon nou bè nan rayom divimpia si nou wap toujou eh, ou nan sistem nan mè wap toujou eh, apanteni ou satanisme. Là. Donc, ça veut dire que faut qu'ils le prennent, qu'ils le forment, montrent aux mains pour préparer tout, pour reconnecter à Créateur et puis pour joindre, travailler dans tous les principes qui qui élaborent, qui sont cités, qui qu'ils mais pour être capable venir éligible pour entrer sur le plan éternel. Donc, mission de l'Église, c'est ça. Mm -hmm. c'est de l'Église, est-ce seulement dans la dimension physique? Eske li plus fizik ou bien plus spirituel? Eske se ka elan nen ap gade ki l'eglizan mba konen? Bon, l'eglizan li gen e, de aspe na pou e gen aspe fizik, aspe spirituel la. Len ap pale, nan pale de l'egliz de Jezouke. L'eglizan li pjouvan, mesye pou fè diférense avèk les asemble lokal ki reparti sou tout planet la, yo ekril avèk yon gran e, yon e magiskil, epi lot l'egliz yo, atadi l'egliz ki se asemble lokal yo, Il y a eu avec un E majuscule. Donc il a parlé de l'église, on a parlé de l'église de Jésus-Christ, que la Bible est l'église du Dieu vivant, la colonne et l'appui de la vérité. Donc c'est de l'église, on a, a parlé, de l'église locale. L'église locale, c'est une série d'assemblées qui regrouper une série de monde qui dit que y a fait, y a préparé pour rentrer sur le plan éternel. D'ailleurs, jamais parlé de plan éternel. rentrer sur le plan dans la vie éternelle. La vie éternelle, là, c'est expérimenter, On parle expérimenter, on parle vivre sur le plan éternel. Donc, sorti sous plan, ça que nous a... Nou pal son plan siperyeur, ki re le plan eternel, ok, alo yo pale do mini plan, do plan imortel, kapve, apre sa pou pase sou plan eternel. Dok, euh, travay ki nou repoun nou fè yo, ki l'eglise la an tanke et, an tanke institisyon sosyal, se moun yo da bako ou et la, men moun yo ki la, pa exemple, mwen men kap pale a son esprit kap pale, nan mwen se si esprit a vou pi kite kwa, kwa tombe, se al met nan mou, be al met nan simbe, vide, met lan bate, dok se esprit a kap pale ya. Ka, palé, ya. de ces l'esprit qui peuvent réagir qui peuvent à quoi c'est simplement appareil qu'ils ont utilisé que l'esprit a utilisé pour émettre ça la pénètre donc euh, sur le plan social c'est monde qui doit gagner ok monde ça ebe se yon pral ale nan lot nan publik la nan wayom detine bla kote tout moun dire pou al cheshe yo. Donk men da e se yon souya ki alev nan kon fizik la. Donk lò fin pou moun chou moun yo vini, fò di spirituelman kou prepare yo. Non sel moun ap prepare yo sosyalmen, moun ap prepare yo spirituelman to. Donk sosyalman ap mou prepare moun a fòk moun a li non nan kouminote, li, li nan kolektivite, si, il fò ke li konformil avon seten prinsip, seten regj sosyal ki etabli deja. Sa di fok moun nan e abye, fok lan l'ekol pou apren li, apren ekre, antre, soti nan tout etap et gen nan l'ekol yo, gen nan universite. Si li kapab, e pi apren nou profesyon, e pi travay pou l'prensyon etet li, sa e pi chèche gen de konesans, konesans scientifique, donk ki pou pèm met li vi pou l'exerse yon profesyon. E sa la pfè la, son, son, son profesyon, met chanel la pfè, donk sa ve di ki se si, travay pal, si e se li pou l'vivi. Donk sa, l'Eglisa dwe ankouraje moun yo sou plan sosyal pou yo toujou bien abye, toujou prop, okay? pou kon euh, observi le rek di jen, zon kote yore te an environman, fok kembe l'prop, fok kembe l'il, toujou bat pou yo reorganize l. Ebe, jan ou kapab nan plan dan, mis, fè la mizan ter de plantul, ta di mette ti pieboa pou konen importansi pieboa. Donk an pil travay l'Eglisa ka fè sou plan sosyal pou pwemet moun yo viv bien, ebe pou yo kapab de... fonctionner bien sur le plan social. Bah, c'est ce plan social-là, c'est ce plan, ça, il a préparé le plan spirituel. Il n'y a, a pas le plan social-là, il faut qu'il travaille sur le domaine spirituel. là, Donc, c'est-à-dire que ni connaissance sur le plan social, les connaissances scientifique, yo sont importantes parce que c'est pendant que Mounassouli a là, préparé le plan spirituel-là, bah, après, pour gagner connaissance spirituelle-là. Donc, tous les deux connaissances sont valables, mais il faut qu'il y a priorité à connaissance spirituelle-là pour que ça, parce que le plan social-là, sur plan social, là connaissance très éphémère, c'est-à-dire pas prêter trop longtemps comme on a mouru, et ben il faut le faire par une connaissance qui était encore. Mais, sous, mais ça va continuer sur plan spirituel. Là. Donc, sur plan spirituel, il a travail. travailler pour aider, alors, comme on dit, sur le plan social, il faut que vous, vous respectiez toute loi, tout principe, tout ça, payer payez taxes, payez impôts, droit et tout, pour vous reconnaître que des citoyens, et bien, et, et de, de, la collectivité, il y a des droits, il y a des devoirs, les accompli des devoirs, il faut que droit les tout respecter. C'est-à-dire, les gens qui l'a pour, pour faire travail pour eux, pour vous faire, eh ils ont même, il y a participé dans ça, la loi permet de participer. Donc, sur le plan spirituel, Yo de fe moun sa konen ke se pase la pase la. Joun e la bib di nou se pasaje, nou se pelerin, nou se tripe voyajeur. Men nou se etranje sur la ter. Le ou di etranje ya, ta di sou plan fizik sa. Ok? Se pa sou, le ou di sou la ter, fok yo kompran. Pase eh, bib la moun pa kompran. Nijon tan de, de yon de se denek dan sek mistik, koube gen yon konesans efembe, ti bay superficiel. E pi yashi ta pale, kritike, bagay. Moun an pa konen yo pa nan do men nan, se do men nan, se... Son domen ki spesifik ke li. Se la dir, plan rele, plan motel, ke moun sa yo ya, e nou men nou nan lot sistem, sistem nan, nou nan sistem kote natra, sou pou plan eternel la. Dok, sistem panwa rele, sistem divin pur, sistem paywa rele, le satanisme. Dok, ou pa gen gran chouz pou wè nan sistem divin pur la. Ou moun gen sistem divin pur là, satanis, non satanis là, la, kakou nan pil bagay nan satanisme la, paske se la leve, se la te fet, se tel ki te plan leve la, ou men kred nan satanisme la, ou limite, Donk ou pa ka pren bibla pou kompren avèk koneysan intelektuel ou ka dekode, ou ka dekode lè fè sovèlè palan pil la dan. Donk ou ap tou sou kase dan ou lò an fase moun ki konè. Pase ya pou ka, ya fò kase dan ou. Te pa nan do men nan yo, pa nan sistem nan gounse li ba ou pa konè. Ou pa ka pou non sou sou bagay kou pa konè. Le fèt kou pren lè konservabay espirituel. Sè vre, son liv ki trè piye jelè, son liv ki gounpote espirituel trè grand. Pa wol ki nan yo, le fèt ki yo tradu yo, sa fè pou pèmèt pa wol la adapte ou bien vin jwen moun ki nan... Et, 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 dans tel pays, dans telle langue, dans telle culture. Donc, il y a cherché des références, il y a cherché des équivalences pour y au bail. Alors, c'est des mots qui fait le plus souvent texte original côté C'est pas lui-même qu'on vient de gagner lorsqu'on a traduction. Et pas pour ça, pour comprendre que, mais aux jeunes ont ressemblance quand même, aux jeunes ont équivalence. Donc, c'est pas pour ça pour qu'on peut pas critiquer, ou faire, c'est, là, ou non, c'est, ou des connaissances. Connaissances, ou gagner, c'est connaissances dans le satanisme. Et où sont satanistes? Donc, ou pas venir paraître devant le système divin pur pour démonter les pièces pièce par pièce, ou pas détail. Moi, je dis, ça, déjà, l'or, besoin, fait, ne peut pas venir camper devant, mais démonter démontrer une pièce par pièce. Dans le système divin pur ou dans le satanisme, ou pas influencer, ni logique, ou yo, ni histoire, ou yo, ni, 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 ni soit faire en d'analyse, de, d'analyse, de, y'a pas camper.

Il t'a supposé venir de papa parce qu'on petit doit toujours en connexion avec Papal. Mais s'il dit que pape en connexion avec Papal, il n'a pas besoin de papa, ou quitte Donc, même qui si connaît à faire pour là, ou travaille tête tout sur ça. Donc, si vous n'avez pas besoin de travail tête ça, ou quitte Mais, il n'a pas lancé appel ça à tout le monde qui travaille dans le système divin pur, qui connaît à cherche, qui travaille tête avec l'aide du Saint-Esprit, ou font reconnexion divine. Adi avek kreator anchef la, mika ki te oken moun ki dan satanis lan vini pa avek di analize, siyantifik, avek lot bagay vin de vini detouno, vini forpe, vini fordouti, vini forconfusion, moun yo kondiya, pase moun sa ou se de zajan kap travay pou le sistem satanik, ou mèm wap travay pou vi etenel pa ou chak moun gen vi pa yo. Donk re tave a fe por la, ou mèd ap di tenten, ou mèd ap di bay, ko se kodesans satanik, se sa, sistem satanik la kap dirije moun la, Toute soit, tout ça elle a, tout appartient au satanisme. Donc, c'est eux même qui est capable de faire une différence. Et satanisme-là, domine le monde là. Et sur le plan politique, sur le plan, et sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan culturel, sur le plan religieux, c'est seulement sur le plan spirituel, moun cap chercher reconnecté à papa, qui c'est croyant en salua, que satanisme-là, pas qu'à domino. Donc, les mouns à dit, Monsieur, ou son sataniste, ou bien dans le système sataniste, satanique-là, elle ne une pas ou yo, fait analyse, ou yo, là, fait logique, là, moi-même, bien côté. Parce que Sataniste l'a conduit dans le temps des faits et des souffles. Dans le temps des faits et des souffles. Alors que Christianiste, les et pas Christianiste, le système divin pur, l'a conduit, ben, sur le plan éternel. Donc, c'est pas la même bagage que Donc, travail là, l'exagréable fait travail, je fais travail social avec Mambio. Et spirituellement, il est pour le camper au jam, pour le faire au connaît, qui sa système y est, qui sa chef système n'ayez, et ben qui sa le promet, qui capacité, qui pouvoir, qui autorité, qui puissance qu'elle gagne. Donc étant maître des maîtres, étant le souverain créateur de l'univers, étant l'autorité suprême de l'infini et de l'infini, étant le chef et suprême des dimensions, des sphères spirituelles, des forces de l'univers entre le chef suprême comme nous dit et le maître absolu en toutes choses et en toute matière ou pas car là nos système a bien frappé et puis que ton qui non système dans non système inférieur et puis apprenons pour fou dans la boue par exemple dans le satanisme c'est c'est le libertinage c'est la saleté c'est la malpropriété. même si les gars fâchés, mais c'est ça lié. nous connaissons comment le, nous comment il fonctionne Se se mdi fin piya, se salman la priye, reto prop, kler, menm do pal dan jen, ou bien benyen, ou bien lave, fin purifyo, ou pen de vi sosyal, mette parfem sou, al dan la priye, ou bagen bout chandel nan pos, bagen vie kod, ni bay wap marinan ren, ni tigren wach nan pos, ni tiba gaiti bou l kristal wap fet ten ten. Se metto kler, se sanktifyo, debaraso de zev de teneb, de zev de la chèr, de zev de souyur, epi pou plè a votre pèr ki vous a kreye, ki e le chef suprême, l'être suprême, le maître absolu en tout chose et en tout matière. Est-ce que la mission de l'église est déjà accomplie ou bien est en passe d'être accomplie? Bon, partie de la mission de l'église est accomplie par les apôtres, c'est-à-dire les que Jésus t'a choisi, qu'il a formé, qu'il a une formation, qui t'a fait un travail là. Mais je dis à toute l'église, ce n'est pas l'église de Jésus-Christ qui est c'est ça nous pour le connaît donc l'église là c'est des assemblées locales des églises que les hommes créés les hommes qui sont dans les cultes logiques qui ont d'ailleurs un pile majeur nan majeur partie par contre contre le système divin pur là donc c'est quelques grains hommes de Dieu que Dieu le Saint-Esprit le formé yo lui avec eux des visions parler avec eux des temps à autre et montrer quelques bagages et puis qui viennent adapter eux qui connaît très bien que eux c'est des de Dieu dans le système divin pur il y a fond travail il y a travail pour pou yo wè koman ya antre nan wèm de Dua, ya pe bay moun yon sè yon de formasyon tou, men moun sè yon tre tre pe nou bwe. Apre sa gen moun dure lè tou dan le sistem, bi yo koman se forme yo, bi yo kite la moun de chos de se moun prentet yo, yo panse bay la son lot bagay ke liye, e l'ajan prentet yo, yap kouri, se dan kousa l'ajan ke yo ye, yo pa travay tet yo vwèman pou yo antre, e non selman nan wèm de Dua, ou ben sou plan itenèl, ni fè moun yo konen koman wèm de travay tet yo pou yo antre sou plan itenèl. Donc E wap wèp majeur parti ou wèk grande majorite l'Eglise yo, moun kap dirije l'Eglise sa yo, pa bilè pa l'Eglise yon ki yo, l'Eglise lokal ki yo ye, an pil nan yo, yo tout nan institisyon e, e, e ferme yo, yo nan sek mistik, yo nan sosyete sekret, yon ap chèche mou de pouvoi, yon ap chèche l'ajan. Donk e, pil moun sa yo, yo pa gen l'ot kote ki yo envizaje ki l'ajan, tadi ki rete nan sistem pou jwen kob, pou yo jwen le bie de se moun. E gen, le, gen lot men ou kap mande, eh jesu kri la, sa jesu kri itil, pou ki sa jesu kri pa a ide, pou ki sa jesu kri pa fe sisil la, pou ki sa jesu kri pa bayisil, sisil pa bayisil la. Dje kriye planet la, i kriye tout kri ches an ba, teya sa ou li sou sol la. Dlo nap priyatik yo, min do, min ajan, e, boksit, e, kuiv, e, simantri, e, pitrol, e, tout bagay, lor, diamant, tout kri ches yo la sou la te. Okay? Li kreye natyur la, ki gen tout pi boya, ki gen bay tout fri, tout kalite de fri pou manje. E friyo li kreye, menm se se, yon fri li kreye nan diverse varyete. E da di, ki so ap jwen mango, ap jwen kantite mango, ki pa menm bagay, ki bagay menm goutou. Wap jwen kantite zaboka, wap jwen kantite kokoye, wap jwen kantite yam, wap jwen kantite patate, wap jwen kantite mayo, wap jwen kantite peti bel, wap jwen kantite ri. Yon kreye tout bagay, yon kreye lèr pou respire, yon kreye dlou, yon kreye natyou la chaje pi boye pou si ki do di grap ap fonksyone pou dwen dlou. Yon eh, kreye anpil zo a zo, yon kreye tout tip de viande pou manje, yon kreye tout bagay konya yon vini sou plan spirituel, yon di men komon ka ante sou plan. Yon kreye yon, son sey de bagay ki la pou be, ontan, mèm ontan rekonon titan, pandan ou nan transisyon an. Ou sou tè ou pasajè, fò dò manje, fò dò bwè, fò dò dò mi, i kreye, bè isè ou pou kap vi biè, pou pou pari plan spirituel ou. Ki sov le jesu te vin kreye anko, a pale de jesu, a pale an pil, sou son satanis, ou pa konan yè, ou son ne ki pa konan yè nan o sistem divin, pi a fè men bouchou. Len pa konen kon sa, sou bejwen konen releman dem, biye, sou bejwen montro gen konesans vi la fontem. Pou mwen ko pa konen an yè di tout, paske ou pre mon non sistem kap kondou dan le tan de fey de souf. Et tant de système de souffrance que les satan par continuer à régner sur nous après finis. Donc c'est là où on va manger dans on va faire tintin on va faire grugmas. qui sont pour du monde. Qui sont pour dire monde, qui choisit le Dieu vivant et vrai, le chef suprême, le grand créateur de l'univers qui crée toute loi, toute principe. ou pas honte comme ça va même loi créateur servir et pour on papa ou pas adorer qui sont bêtes. Vous voyez elle pour pas elle paraître. Font à cette tête. Di gang ACD kay sou li, se sakwe wile li reptilien, sivilizasyon sa yi sou teya la. E se li konodi se planet teya, yon gen renforsman yon kwa aljwen la, gen de gek wale fet sou planet la tre bento. Dok aljwen papa ou, se yon tekriyo aljwen yo, ou son inyo ran, an tenen ki pa konan yen, ki sor gen pou vin di moun ki apseche lumiye. E pa nan teneb ou ye, lumiye wapre li a son lumiye institisyonel, ki gen rapor a institisyon pou la. Son lumiye ki lumiye, ou we, li lumiye, tout moun wè lumiye, li pap briye, li pap klerye, ni li pa ka dirije. Gen lot limyer ki limen tou, ki briye, ki klerye, ka dirije ou ver tel chouz. E gen limyer ki limen, ki klerye, ki briye, ka detui limyer ki klerye, ki klerye, ka briye ya, ka kou dirije ou la, e ki detui limyer ki la ka plime, ki pa ka klerye, ki pa, pa ka dirije ya. Se sa ou le la teori de limyer. Moun nan levangil la, moun ki nan levangil, moun nan ki nan protestant, ki nan l'eglise, moun bayi sa, moun ki branche nan Jezu kre. Là où qu'un connaissance, on va qu'un pour venir camper devant, yo. Ou qu'un pour venir prendre connaissance. On va gagner pour préparer des connaissances. Quand on regarde cette mystique, yo, c'est connaissance, esprit mystique, yo bah, yo porte tout notre job, loi, génie ainsi de suite. Yo détacher des systèmes, c'est-à-dire, yo sortir un système divin pur. Yo créer un petit système par yo. Yo mettez au dehors dans ordre que tu as depuis des millions d'années. Yo va rien que ça où tu connais, là où tu dans non ordre, là où tu es dans divin pur, voilà. Ces affaires y a infolie, y va pas évoluer C'est back y a fait. il Y a vu négatif de plus en plus et y a positif de moins en moins. Donc, si pou yo genoti bagay, se si konen pou yo cheke lot anjpue ki nan sistem nan kap evoluye konon bagay. Ma bon loti egzant pou ka kompreme sa mabdou la. Yo militer ki dan, nan grad, pa yon te genjwa gen nan grad de kaporal ou be, nan grad sejan. E ta genplize sejan fouye sejan seji se la. Donk metan li kite yo metel de yo nan grad kote lte ya nan la mea depi 10 an. Lot moun kite nan menm siku yavel, nan menm grad yavel ap kontine resewa formasyon. Après entraînement, après connaissance, vous pensez après 10 ans, il y a un qui qui, qui, qui qui a toujours été dans ce secte-là, qui a toujours été dans l'armée, il n'y a toujours jamais. Donc, il ne pas entraîné, même si tu as fait un petit c'est bac a fait. Il va pas venir camper pour le connaître, pour l'affronter, un nègre qui n'a pas de sauté dans ce secte-là, qui toujours été en position d'évolution. C'est-à-dire qu'il a évolué tant sur le plan technique, sur le plan tactique, sur le plan euh, euh, de connaissance tout cognitif, et bien il n'a pas avancé. Et puis, vous comprenez que c'est même bagarre avec. Donc, Esprit ki fè pati du monde divin pur, et a di yo menm sa yo konen, esprit impur la pa ka vin na fontel. Lorske yo te nan menm grad, et a di prince pou prince, sou prince pou sou prince, ok? A kanj pou a kanj, i pa ka vin na fontel. E si, ne, esprit sa ki toujou nan sistem de impur, se de kapens tuim, kapens tuim moun ki nan sistem nan, pa bi yo kou pa ka ou pa ka kampi devan. So ap di yo a se di... de la tintinade Il passe, il de a un caïque, il y a une connaissance nouvelle, il y a de nouvelles données, il y a une nouvelle connaissance. Il faire un tintin pour tuer le monde, faire des rituels, faire des mystique, faire un tintin pour tuer le monde. Et ça, c'est le mot qu'il faut faire. Il faut faire bon bagaille. Parce qu'on n'y a pas un système pour faire bon bagaille. là y a une guerre bientôt entre les reptiliens qui est ce faire bâle de la guerre. parler de ça. Très bientôt, je ne parler de ça. dans La nouvelle émission qu'on va faire très bientôt. Nous ne pouvons pas le ça, parce que c'est parce que vous salier, nous ne pouvons pas faire une petite parenthèse qui nous veut fermer. Donc très prochainement, au cours de cette semaine même, on a branché et puis a besoin des missions sur ça. Tout à fait. En avance, non, Manaoui. Et en principe, vous parlez de faiblesse de l'église. Si oui, est-ce qu'on peut dit nous, qui cause la faiblesse de l'église aujourd'hui aujourd'hui euh, l'église y'a qui là où qui est dans le système. Non, comme nous dis, yo, fait, yo fait, yo dit c'est pas l'église Jésus-Christ. c'est l'église mounio fait. Mais pendant que moun fé il y a des moun Jésus-Christ dans l'église. C'est-à-dire Moun qui respecte principe qui euh, a cherché, sanctifier pour reconnecter avec Dieu. Parce que pour une connexion, pour pas un panne de connexion divine, faut do sanctifier. C'est sanctification qui permet de vous reconnecter avec Dieu. Donc lorsque vous pas sanctifiez ou pas qu'à reconnecter à Dieu, donc quel que soit l'Église ou la réaction de l'Église, faible qu'elle est. Donc l'Église n'a pas qu'à avancer. Est-ce que l'Église Jésus-Christ est faible L'Église Jésus-Christ pas jamais faible, il est toujours fort. Mais les gens qui est dans l'Église Jésus-Christ, ils ne prennent pas conscience de ce qui côté de Ils sont plus assemblés, ils sont plus réclamés de l'Église locale. Ils sont plus positionnés dans l'Église locale que dans l'Église Jésus-Christ par manque de connaissances. L'église de Jésus-Christ n'est pas informée de tout le monde qui est sanctifié, qui est reconnecté à Dieu et qui travaille de plus en plus pour le passage sur le plan éternel. L'église de Jésus-Christ n'est pas un côté situé sur le plan éternel. Là, pour nous, l'église là, là. là, même si on te que l'église de Jésus-Christ c'est bluff. Et bien, Jésus-Christ n'est pas fait l'église là. Et puis, même si Jésus-Christ n'est pas fait, c'est le monde qui était connecté à Jésus-Christ après la sanctification, qui fait partie de l'église de Jésus-Christ, qui est invisible, mais qui formait des gens e euh, des gens visibles sur le plan social mais esprit c'est esprit on peut de dans l'ex c'est pas le corps humain donc c'est pas nous nous-mêmes qui parlons c'est-à-dire si bon dieu fait me grâce Nous ben me pas sous plan éternel là c'est pas corps ça qui me gagner qui parle qui pas c'est esprit qui dans corps qui parle qui qui entrer dans le plan mais le corps disparaîtra et même les Jésus t'a venis comme peut la vivant, quoi, ça toujours tombé le pas parler. C'est donc ça qui est écrit dans 1 Corinthiens 15, verset 50, qui dit la chair et le sang de père vérité de l'homme de Dieu. Bon, et nous connaît le monde qui parlent en pile, sur enlève mal l'église là, des dit menti, baguette, ils se garent vivre de rap qui c'est ça pour l'entraîner. Mais n'a a voulu faire nous connait que ça fait faiblesse ce que ça c'est il manque de connaissance, un hein? manque de sanctification ou bien absence de sanctification, et puis qui fait vient pas gagner, vient gagner en absence de connexion divine qui fait ni l'église locale, ni les gens qui font partie de l'église Jésus-Christ, ils ne reconnaissent pas reconnaître force, ils ne pa semblent pas forcés pour fort. Donc ça fait l'examen faible. Pour qui ça Le mode d'un converti, ou bien le mode sa, de sa vie, il n'y a pas de esprit, il y a nous-mêmes en tant que monde. Donc l'esprit a obligé d'identifier. Lorske nou nan sistem nou pa gen ase de konesans, ou avek konsey de moun ki pa avle vini nan sistem divin pyo la, yo pa avle vini sa ou de konventi ya. Pou ki sa? Paske le pisou an moun kap digre l'Eglisyon, moun nou pa gen ase de konesans, sitou si, si neksate non sek mistik, kote lte kononsey de konesans dan le satanisme, lel vin la fotej nou nek kap pale ou plus loin que le satanisme, il ben y a des connaissances vraiment valables, le monsieur Vinati va ben vous dire ok, mais ben ça ben allait, ben, mais ben, quand il est le situé, mais tel bagaille. Donc malheureusement, monsieur qui n'a un système divin pur là, n'a pas des connaissances, il n'a pas cherché connaissances, tout, le plus souvent, il lit seulement la Bible. Où lit seulement la Bible La Bible qui a une connaissance spirituelle, elle est bon, elle permet de rentrer sur le plan éternel, là. mais comment peut-elle convaincre qu'elle n'a pas de connaissances de satanisme et qu'il a besoin Reconnexion avec yo qui c'est Dieu suprême. parce que côté yo il y a ces ignorants ce fait faisaient là où ils sont dit bah y a peur puis y a pas tué y a peur puis il y a toujours, on a toujours mouru. Quoi c'est une peur du bâton le corps tombera de toute façon, de toute manière le corps tombera. Donc c'est l'esprit qui n'a va pas gagné au café. on, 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 quelque chose de type de bague avec les aitues au monde pour lui passer mettre fin à mon nom, ou mettre fin un corps terrestre à une vie terrestre, mais la vie spirituelle continue et on va le payer, ça on va le craser ou tout, on va le détruire même tout même j'entends détruire ça. Nou se pou nou konen ke espriya, la mor, se sou plan materye la, bo yi fe moun mal men, se se nè riyen. E sa kfe, Diyo di, pingon pe moun ka tuye kwa, men pa ka fe l'espriya en riyen. Lortu yo moun, gede moun, moun, moun sou se le bouda, te beze moun, le, le bouda e pa, le beze moun, lel le tap moun ri. E sou ne ki te bal manje, yon legume ki te empoazone, ki tuye, dapre sa ki m li nou teks. Dok m bat la lel tap moun ri ya, loun diyo nou diyo avèk tout rezèv, va yi se bayi ki pase depi lotan. Epi gounen ki te vle, ki te dismi, ki te vle vange, msye, yi di, msye, pa fe sa, ki te negle, yi la son bien le te ve fe. Msye te achete legume, msye te prepare legume, men legume se fre, se vet, padou apen pren yo pou kuit yo. Dok sou ki te yo koman sa pfe ne, dok ya vin an po azone. Dok euh, msye son bien ke le te ve fe. Yi di, se moun, de moun ki fe pi gran bien pou moun, se moun ki te mette msote a, e moun ki retire msote a. Ve di, okonke, msye, padou msye, moun re el di sa, yi di, pingal negle fe enye, pingal di pies moun enye sa, ki te sa Donk euh, pase moun an pa fe la, nek sa otou ki ve non spiritualite eleve, yo kondri fon le pou yo ale, nek yo, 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 yo pa vle, si yo pa vle ale, yo kembe onti bagay materyel. Eta di yo kembe onti, baka don peche non men, on aksyon ki ka an peche yo jwen nivou pou yo ale a pou yo mou yo le, le obesyon ale yo kite baye la e pi yo jwen. De ba yon nare yo doa kite, yi baye manti, ou be yon doa eh, kembe la kouman dizi. ou qu'il doit combler qu le mensonges, ou qu'il doit combler qu l'autre bagaille mais il fait surtout pour qu'il quitte là, justement pour le, pour, pour le arrête toujours sur terre. Là, il a besoin d'aller, il quitte, et, et puis il est aller en forme, et puis il va aller. Donc ça, je c'est pour les gens qui ont un niveau avancé, pour les gens qui n'ont pas un niveau avancé, ils ne vais pas besoin dire ça, parce que ne peuvent pas comprendre ça, je dit. Donc, euh, ça fait faiblesse, c'est parce que c'est Yon pa santifiye, yon pa konekte divinman, yon pa konekte nan jenerateur santral la, ti tu se sais gran kreator pa ekselansan ki la souse immateryel de vi, ki la souse primordial de vi, ki la souse spirituel de vi. Dok se la pou jwen fos pwisyon. Piske lèk zyoti lèk zyoti, ki kanpe kon sa soute bagay materyel, sa kwa yon manje, nèk yon lè yon vle, yon tan de yon tue tel pasteur, e pa tue, yon ka tue pasteur, pas pas yon doa tue el, men se pa jab ki pou manje el. Vat diap ki pou pral, le pati maji, yo tan atel pran pou le e pati kout pou, nou se kon pastek li nan l'eglise, epi yo tan nou kout pou pou le nan l'eglise, sa, mse pa di tout kol, tout pou kol, le pati net, mse pa kon pou moun jete bali akou tsou e lanko. Sa li yon pasteur. Donc tout fidèl yo. Si, si te moun ki te, se si, pa djonbi fiotè, yo ta si pou zekou, al l'ot kote, al nan l'ot l'eglise, paske belge ya pa kanpe souan yen, swa so, dijan belge ya, swa so, prenonti kout pou, dalok ou pa dwe prenonti bagay sa ou. Donc faiblesse et guisa, c'est manque de connaissances sur le sous système non, c'est à dire le système divin hein? puisqu'il n'y a pas de connaissances, il a pas arrivé dans le niveau de sanctification que Dieu demandait hein? Ce que Dieu veut, c'est notre sanctification, selon Intestation c'est 4 verset 3. Donc il dit, et c'est ça qu'il besoin, c'est sanctification qu'il besoin. Et pour qui ça a le besoin sanctification, eh bien non, hébreux 12 verset 14, eh repose l'embaille, c'est pour nous chercher la paix à tout le monde de la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Donc, ou pas sanctifié, ou pas qu'approcher au don esprit qui est pur, saint, parfait et juste. C'est à quel moment nous débarrasser des œufs de ténèbres, des œufs de la chair, les œufs de souillure, pour pouvoir pour rejeter yo. Et comment pour réjouir, ça y c'est bataille pour bataille avec l'aide du Saint-Esprit, soutez qu'on ne va pas mentir pour pas mentir, comme c'est l'exforçable. qu'on a, euh, raïmon ou pas raïmon encore ça veut la haine. égoïste, ça veut dire haïssable refus de pardonner, t'as qui qui vindicatifs, et vo, ou bataille ou et pour ne pas quitter, bon pas quitter. C'est bataille le pour toute ça, Se yon lout konye pou jpasse, espri ki met mensonj nan woy, espri mensonj lan. Da wè l'espri menteur, mi esi mensonj ya. Dap toujou vle pou baymenti pou ka sal. Depou ap baymenti, dap toujou genyen fliyan sou. Depou ap baymenti ou pap chanm ka aproche bo papa ou ki sen, ki pur, ki parfek, ki jist, ki doping kon baymenti. Donk ou an rebelyon kont papa ou. Donk konase lout pou domino ou. Lèl beje se li, refin domino ou, imeto ou nan pouble, imeto ou nan soufrans pou ka vin nan piel. Konase nan piel ou li vin nan kor, pasko pa santifi ou pa ka prezante pre, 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 pre pre pre, pre pre, bo papa ou. Donk se nan piyej yo pou tout imanite, ya yo metan pil plizi, libeti nan fè so vle, ou ta de goun pakèd vye peyi de vergon de, kap diya, ki te moun yo fè sa yo vle, e bay orientasyon seksyon la sa yo vle, e bay orientasyon tel bagay, men se son de disip de satan, de esklav de demon, kap bat Encore, par position privilégiée, il y a des ambassadeurs, des diplomates qui ont demandé pour qu'il y ait une réorientation e à quoi ils voulaient. Pour que ça, ils soient dans le vieux pays des Vérogondais et ils voulaient l'humanité assurée dans le temps qu'il y a pour que tout le monde puisse a quand il Donc, nous, nous des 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 dépravés comme ça. Quel que soit le titre que vous avez, c'est un dépravé. Donc, ça, pour nous, c'est pour nous rester connectés à Dieu. Donc, nous n'avons pas besoin de peuple pour nous, parce que toujours mouru. Il y a toujours tué, il y a toujours mouru même. Mais laisse, cependant, les croix tombées, l'esprit a un côté pour aller. Il va entrer dans le royaume de Dieu. Là, côté. Par contre, si vous demandez bon Dieu quelques visions, pour faire quelques voyages spirituels avec nous pour aller entrer, monter dans les lieux célestes. Dieu va nous montrer comment on va descendre sur la terre, la nouvelle Jérusalem, quand nous va vivre là, pour voir comment ça Donc, pour ne pas quitter mon abat, l'église a fait parce qu'elle n'a pas dans la prière, l'église a fait parce qu'elle n'a pas eu de connaissances, l'église a fait parce qu'elle n'a pas sanctifié, l'église a fait parce qu'elle n'a pas connecté à Dieu. Maintenant, on va parler de faiblesse, l'église-là. Est-ce qu'il y a une possibilité pour nous remédier à cette situation Si oui, comment Euh, gen posibite pou remediye a sityasyon an, il se fye ki yon gon prise de konsers pou nou konen kem pa kon ase, kem pa kon sistem nase, nan sistem men pa kon el. Ou apre gen de tenten, sou e, nan sistem. Yon e nan sistem nan depi dez ane, an tanke berje, an tanke dirijan de glise, epou ala fe la yi kayon gan ou be la yi nan jab, la yi jwen demon sou Mario pou bayi demon vinou etave, vinou tout nou pasteur, sorciye. We, sistem nan pa konen. Konte la liye, ki bol konen ap men el? Aman ki sou te yon espri demoniak ki te vin ekarne menm nan dek sa pou te pou yon group moun di se lek zafè pou mennen moun yo dan le tan de fey de souf. Men si sou ne ki nan sistem nan. Dok sistem divin piyo. A pa biye gen de sistem sou ter. Ou pa dan sistem divin piyo ou dan le satanisme. Ou dan le sistem satanik. Pa gen a sorti de là, pile, dok, la, pa gen pa lan pil. Dok se sou la ou biyon la. Pa gen toazyem sistem. Ni pa gen moun ki ka nutre. Se sou positif ou biyon negatif. Se sou positif. Ou plis ou byon mwens. Ou paren de. E so bi ou sou nan byon ou byon nan mal. Ou byon nan lumi ou byon nan teneb. Dok se sou nan, nan yon ou pa ka nan tout le de ala fwa. Kon yon agonsi de ki sa ou fe, yon bat pou yon nan tout le de ala fwa. E dadi ki yon nan sistem divin piya, men le gizagoumba ki plante la nan pou ale moun pou fe kob. E mtab di yon agonsi de ki ap vache, ge moun ki re krim, ki re le, di mouche zama bdi ala. Ou pwante pa avwese dik mette bagayyo. Sou nan le sistem divin pi, a ou bejwen mwayen pou fonksyoner. Kom la bib di sou gen manje a rad pou mette, sa sufi. Men le ou te di sa, le ou tap di sa, moun yo te gen kay, yo te gen tekte disi beba yo, yo montre koman pou yo travay pou yo viv. Men jodi a, anpil moun pa gen kay ou pa pou travay, dok manje a rad sel moun pa sufi, pasou gen ti moun pou mette l'ekol, fò de jwen mwayen pou mette ou l'ekol, dok ou bejwen gon travay ka bò kon. Dok euh, la jan pou gen en fwa ke sou, moun de ta fò gon kay, Okay, ou gen yon bagay aktivite kap bokob e, Ou gen rad ou gen bay pou mette Ou ka manje chak jous Ou ka prepare ou pou le plan eternel Pase se son plan de transisyon ko ye Se passage ou ko ye Gon se yon bagay ou pa bezwen yon ap gen la Donk so ap bezwen Non di ke gon se yon niveau korete Fok satan antre nan domen Pase se di kap dije planet la E sa al te di nan luk E chapitre 4 bien sur Kel te di ke e, bre, Dans le premier verset 1 a 13 On so bay kon sa Donk li di ke

Se diyo te baye planet la pou dirije, ki baye otorite sou tout sak sou planet la. Se normal, se li ke chef planet la, se li ki ak anjou rukteur, tout richesse planet la, ni sak sou sol, ni sak nan sou sol, tout se li kap dirije sou kont li. Or, li vin revolte set, me yo ponko renplase, se yeshou, wak ap vin renplase, gouvernement yeshou, ponko la, ponko vini. Donc, tout richesse planet la, se li ki ak se a yo. Nè kè nan sistem divin pi yak, pa kon sistem nan, kè yo te evanjelis, kè yo te djak, kè yo te mamle djak, evanjelis, e, profet, pasteur, e, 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 e gè sa kapre de tèt yo apot, pa gen apot jodi ankon, nou te di ke pa gen apot, pa ka gen apot anplisto. Mèm sou ene gabay te, te di apot se misioner, apot se moun diote Jésus ki te forme yo, okay? ki te pren formasyon ki te apote sa koreleji da mounri, yo te... Fon tiraj ou so, piye pre la parol, devan san ve yi montre, me sa te ekri deja, nan, nan, nan tan pase ya pou moun ki ta su te ya pou jida, pi remplase yo di fok bo moun ki pa remplase, e se de sel moun ki te rempli pou kondisyon sa, se Joseph avek Mathias. Donk yo fon tiraj ou so, so a vin tombe sou Mathias, e sa fwe lè lòta pou te moun yo pa remplase yo, jak yo vin koupe te jak yo pa remplase yo. Il n'est pas remplacé, il n'est pas remplacé parce qu'il n'y a pas de monde qui sont remplis de conditions pour être apôtre. Donc je dis à ceux aller plus loin, ça ne fait pas Il y a de faire avec les écoles théologiques qui sont établies, etc. Pas qu'il y ait un apôtre, ça ne pas dire qu'il y a un pasteur. Parce que il peut faire un bishop, après ça fait un bishop, après ça fait un pape. Est-ce que ça ne confère une place dans le royaume de Dieu Aucune. pas une place dans le royaume de Dieu. Il sanctifie pour un disciple de où Jésus-Christ de Nazareth, ja Christ mort si ressuscité, était vivant au siècle des siècles. On parlé sur ça. Il bah y a un grand pile parlé dans le Donc, Il faut que nous comprenions ça. Donc l'église, là, toute sorte de démonie a dit, les satanistes, la à critiqué, ce sont des satanistes. Quel est le témoin Si il vient avec un couvert du système de c'est un sataniste. Donc il n'y a rien dit dire qui valable pour moi. Si il bon ne bah, va pas valable pour le système de il y a un ou parce qu'on on on balance dans mon ou on lumière dans mon projet dans mon mon falaise devant on pas ouais ça ou à marcher ou à pas remplir ou à le tomber là dedans parce que lumière pour la pape clairer les papes briller les papes diriger c'est simple ce des porte-monde qui pas qui pas besoin faut gros classe pour comprendre ça ou parce un gros lumière dans mon pays ça non faire non à marcher mais falaise devant lumière pas montre ou falaise on va le tomber là dedans ou pas ou pas des lumières donc lumière ça veut dire les lumières institutionnel pa vin fè louange avè yo, se vre nou nan fèntan, satan ap frape, disip, satan ajante, satan fin deborde, yap fè louange, yap fè se, yap fè se la, pa fè louange devan tout moun, ni pa vin afonte tout moun, wap so ti tre led. Donk fòk nou priye, fòk nou sanctifiye nou, si nek nan sistem, ti komprenn sistem nan, yo patabjom ay kajab, yo patabjom, nou gonseri de pasteur, yi pasteur sorciè ke yo ye, yo gen de demo, ki wayom sou marin yo bayou, bi wayom satanik la bayou, pou yo mette nan koryo, se avek demo charyo, yo ka chante, yo yo geri moun, e pa moun yo geri, yo retire maladi a son moun, yo mette son lot moun l'eglise la. E ta di, lè ou bay moun sasi, moun sate fè kanser, yo retire kanser, yo mette son lot moun, apre 1 an ou 3 an, apre kon lot moun ki fè kanser l'eglise, kon sa ou fè transfer de maladi, e pa geri zon, yo fè vajison de démon. Se espri mechant, yo ye espri ruize, yo pa jambon solisyon vre. Don pou nga nou komprende tip de moun chaye, nou mande pou ke tout moun ki l'eglise jo di ya, ki santi, prier dans le cœur. Demandez Dieu, est-ce que le pasteur est branché dans Jésus-Christ Est-ce que c'est vrai Est-ce que c'est mesdames ou c'est Coque Est-ce que c'est un vrai pasteur Pas prier à haute voix, non, surpris à haute voix. Et démon il doit attendre, mon pasteur là, non, vieille bagarre, pourtant c'est pas vrai, c'est son vrai homme de Dieu qui est lié. Parce que des mois, pape Jamb, il y a un témoignage, je vois que pape travaille bien pour lui. Donc, il faut qu'on connaisse qui est ce qu'on a Ou prendre genoux, ou brancher, ou demander Dieu, révéler le un tel. Ou bien là, on a l'esprit d'elle. L'esprit qui a poursuivi, l'esprit qui a Men se pa espri pal ke yo ye. Pase lor vin, menm sou anan l'evangila, espri satanik, espri vond yo toujou de yo, espri familial yo toujou la. Yoyou. Koto fe yo la, swa pou yo bloke yo, swa gen sakir en mon ki vle a, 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 rete toujou bo kote ou bo potej yo tou, yo ka bo proteksyon tou. Ou pa mande yo proteksyon, ou pa yo konete yo, men yo la, pe nan lini yo soti, sakir ki te gran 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 paran, yo ka toujou la. Ou gen dwa, si neg la pa bin sanktife, souche ya, espri familial yo monte souche ya, toujou si tavel souche ya. Au goût d'en t'offrir, d'en monter sous chair aussi, parce que l'église n'est pas, pas sanctifié, ou même tout pas sanctifié, donc il y a avant. Mm -hmm. Et ça fait que l'église, qui est des fois, est piétinée ou bien influencée par euh, des forces contraires. Bon, l'église de Jésus-Christ n'a pas qu'à supposer ni est piétinée ni foulée par des forces contraires, parce que Dieu baillon un pouvoir. Dans Luc 10, verset 19, Jésus dit ouais est bon nous pouvoir pour nous marcher sous serpent Sou skopyon e sy ou tout la pwisans de l'enmi, rye de pou rafouni. An yè pa ka fè nou, an yè pa ka vin apnoui nou pa la suite. Donk yo bon pouvoi, jan lè zomre men pouvoi. Nèk tarè men wap, prezidant, e emprè, bon kom bagan emprè ankom, ou gonsè de tit, nèk ap chè chenal evanjila, prèt kran, prèt royale, zè sè la, gonsè si, gonsè la, tout ek bezwen chèf, parèm le ki parèm men pouvoi. qui qu'il ta monsieur pour bien président que vous secrétaire ou bien qui peut bien conseiller président pour conseiller ou conseiller mirlan sultan, pour conseiller rainement tout monde ta pour pouvoir et bien au pouvoir prend pouvoir dieu dit nous pouvoir est-ce qu'on prend pouvoir est-ce qu'on va chercher pouvoir est-ce qu'on demande dieu côte pouvoir bon moyen bon pouvoir pour comment mains comme au pouvoir pouvoir actuellement il y a baoul ou bien je travaille tête ou sanctifié ou demander pouvoir si Se lik mre lo nou minister, la bo pouvwa. Ya vin nou rwen ou, epi ya bo pouvwa. Le ou fin bo onksyon. Le yo bo onksyon kom pastor. Yo rwen ou kom pastor. Sou ba yo pa jom mwoto nan domi. Ki yo rwen ou ankon konen, son bay les om te fe, diyo pa rwen ou kom pastor. Yap toujou mwoto ki yo rwen ou. Yap mwoto nou seremoni, yo rwen ou to. So a an von pran onksyon ou bi apre yo pran onksyon. Yap toujou mwoto, sistem devya mwoto ki yo resevwa onksyon ou. Yo rwen ou, yo menm to, yo rwen ou to, kom pastor. Pasteur comme Jack, comme évangéliste ou comme évêque. Vas-y, qu'un petit évêque là dans la Bible, mais pas un petit archevêque. On n'a pas un petit cardinal, pape, ça y pas -E dans le monde évangélique là. Donc c'est l'autre monde-là la, qu'est au le monde évangélique là. Mais s'il y a toujours montré au okay, que y'a pas, oui, il y a toujours montré au okay, que on prend onction ça. Bon, et sous pas qu'à onction ou pas travailler tout de là, parce que pour une force sous l'autre force là. La. pou gen fòs nou dou sou lòt fòs kontrè yo. Pou l'Eglise la, gen pwisans pou yo pa mâche sou li pietinil, fòk li pren pouvoi ki yo bali ya. Pouvoi mâche sou sepan, mâche sou skopyon, mâche sou e pwisans enmyan pou enyen pa kanwil. Men alamin ko feb ou pa chèche pouvoi, ou pa rete nan sanktifikasyon pou ga ajoen koneksyon divin nan. Ou pan se le saintes wika an don lap dirijo pou ya mâche sou yo, ha oh, ha, oh, ki sa ka fe sa ? c'est la puissance invincible de l'univers, c'est la puissance, la forte puissance, la puissance inattaquable et imbattable de l'univers et du système divin pur, qui est ce pour qu'on est qu'à venir marcher sur, vous là, sous pas mettre les Saint-Esprit en dos, pas bah, essayer de les travail sanctification, ça fait que le saint-esprit pour faire. Donc, vieille église, vieille dénomination, où elle nous dit oh, au qui rejetait le Saint-Esprit, c'est via l'église satanique, via la dé dénomination satanique. Le Saint-Esprit, a l'honneur, il se que, en tant que consolateur depuis après la montée de Jésus-Christ, dix jours après Jésus-Christ finit de monter. Combien de temps ça a gain? Il a gagné 2000 20, ans, il a deux ans de consolateur planétaire. Il pas un cap de décembre, il pas gagné un pas de montée, il pas passer un Donc, il consolateur planétaire, il distribue des dons à l'église. Tout sa va fè, tout pecho fè kon a, se kont le Saint-Esprit yoye. Pase li menm ki chef planet la. Vwa menman dem ki peche kont papa, kont pitit la. Peche kont papa, kont pitit la, se kont le Saint-Esprit yoye. Aktuellement se lik la. Tout pecho fè kont yo, se kont le Saint-Esprit yoye. Dok se li, li pa ka an don, se pou sanctifiye. Deba sa so, di sou am sa so, di yo. Adulter, an vie sou moun. konvwate biye moun, konvwate madam moun, tarmen wese pou gen sa sa pa gen, le pa de re di nega re di l fafel, joul pou vin jouya, he ou pou te jouil. Wap vol le bay moun, wap, wap, wap pieje bay moun, wap, wap, wap e, sinegrafi moun fafel, wap bat pou pran l pou konvwin sou kontou, tout sa se vie pratik yoe. Dok l'eglise la pa nan tente sou. De pou debarasyon net de sa, le Saint-Esprit a ven viv nan wou. E lel ven viv di seigne, le di man de Saint-Esprit, pou se li men ki dirijo wou, ki pale nan wou. Qui fait action yo yo, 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 ou qui ben conduit ou qui mène ou qui guide c'est lui pour faire toute le en haut ou même son marionnette, sont mais c'est lui qui remplit tout ton conseil et l'elle remplit tout ton conseil elle la manifeste en chair sur vous, vous décide ça elle veut. et laisse au so, ça on leur so, dit so, Paul te dire si ma vie je dis c'est pas qui qu'à vivre mais c'est Jésus Christ qui a venu c'est le Saint Esprit qui a venu non bah ben, c'est le Saint Esprit ben, c'est le, ben, le, le représentant de Jésus Christ c'est le remplaçant de Jésus Christ et sur la terre pour le moment la force contraire yo, a frappé. et comment est-ce force contraire yo, le, frappé, frapper, c'est fait l'Église à une tournée risible. Ou bien frapper physiquement pour faire tourner tintin. cest C'est-à-dire qu'on doit, avoir l'Esprit mon monter, monté sur monde. Et puis saccager le monde dans l'Église, par mon monde de l'Église a pour chasser le nom de Jésus-Christ par la puissance du Saint-Esprit. Tout ça a fait, Et la, la passion en risible après Et qu'on a eu de rassembler pour un groupe monde. Ou prend tout l'église. Non, j'ai même prié pour chasser. Avec des pas de gouts qui aucune possibilité. Ni mon cap dirigeant qui dit c'est Benjelia. Qui que il n'y pas de pouvoir ça. Alors, pas de gouts qui l'église. que Dieu mette. Qui est oué pour ne pas chasser quelque chose. Achille de quand qui dans l'église. Et le patadoué. entrer comme l'église, il n'y a pas de sacré terrain. Espace qui peut recevoir construction. Édifice là. Donc, a des mon qui entre. Il y a des énergies ont construit. Il n'y a pas entré là. L'offre de l'église là dans pays, national. C'est l'énergie nationale qui couvre tout le territoire. L'eau planton l'église, on ne pas retirer l'énergie nationale, ça pour faire le retirer. En dehors de l'espace de la construction, c'est sous l'énergie, ça a construit des mots qui entrent dans l'église, ou a le loi de Jabdemon, l'église, Donc, l'esprit a commencé à humilier l'église lorsqu'il montait son même l'église. On faut même. il montait sous lui et puis tout n'est pas caché, l'église, Il est l'église. Le premier n'est pas que pour c'est pasteur. C'est bergé. Il faut que nous cherchions point sacré moi dis c'est donc moi fais parce chasser le coton qui ont été ben moi à passer là bas onction son pouvoir ou bien son ami baso ou. faut d'autour être dans la sanctification et en connexion avec Dieu pour que ça efficace donc espère e a commence à marcher comme ça espère qu'on commence à encore imiter les dix là lorsqu'ils fait tout le monde autour d'un jouet nous ne passe sous l'évangile encore il a fait payot il habille n'importe comment il marche n'importe comment il parle n'importe comment il fait un n'importe comment et puis l'évangile a fini a fané le a perdu et oralement Eta di, ekla e, e, li, ke lte gen el par gen lankon, paske par gen en kafet, lè sa par gen ouke maladi ka geri. Ebe gen depaste lèl ouè e sa, kou nan l'oblije, entre dans le satanisme, al chèche, ou nè, ou n'paste ou ki, ki gen tan nan satanisme la, ou bien, ou nè ki, gen rapo asouman reyo, ou bien, akèk, mèm ti bokon, ou konèk a yon ti bokon, sou ten, ou bokon, bagon parèt pouvoi nou, e ka plis fè mal, tue moun, nou, poufoua, dimon, ou bagèm pouvoi poufou, Donk, alo se pa, se pa, Emile Papilio Boko Odo, e ma pale de esprit se va veyo, parce Boko A, se nou freyre, nou sèr, ou prenevi kreasyonel, kom nou toujou di, ou prenevi la kreasyon nou gen menm papa, nou gen menm papa, tout ou gen, tout Boko, tout bagay, nou gen menm papa, menm tout Anjpio, nou gen menm papa, menm demoyo, tout demoye menm papa, se menm esprit a kreye nou, tout demoye se esprit pur kel teye, li revolte, vin pase nan yon pur, me je toujou, e pa poutet sa pou de pa dik te k Dok, diyo te bay posibilite, liberte, si li vle rete dan l'obeysans a li men, la pretenan l'obeysans a li men pou li tout privilejwa yon nan, si li revolte, men sa kapten di, li revolte, e eh, be yi vin tonen grimas, ten ten ou ouais, e jom. Sou yon obde moun paret bel, yi pa karete sou, sou, sou plan bel la tout anon, an, yi pa, pa tout anon, an, yi pa mèm fokaf anpil menit, non? sou yi pa karete bel moun, mèm mèm dormi, yi ta parel yon bel fyou, bel mesye, yi pa karete anpil menit sou li. Wapwè imediatman, gè sa, imediatman itounè kou lev, itoun, itoun don de moun, de moun, paske plantè pou an fin ki tap, fin k lal tap fè ya, et tadi, sa di sa wè li fè k la, i pa kare sou li, paske le bi pas, depansè tropi enerji, i pa kare sa nan nature ankon, donk li dejouè, li vin déchû, et sa di l pè di, frapi pa la déchéyans, donk li vin pè di, grasse di vin nan, i pa kare bel ankon, sa kare tou wè apresante wè kom vie bet, i gen kon, i gen kon be kon nan tète jèl wouj, a lò.

donc, il euh, faut que monsieur sanctifie pour pour pas marcher sous l'église là. Faut que l'église a marché sous l'église. Pas bien, l'exact sont forces qu'il y L'autre puissance satanique sont leurs forces qu'il y C'est deux forces contraires. Nous toujours dit, deux forces contraires, pas qu'à occuper le même espace pour ne pas dominer l'autre. Si n'ont pas qu'à dominer l'autre, il y a bataille. Si n'ont pas qu'à bataille, ils sont obligés de jouer nos terrain d'entente. On prendre pour y signer un pacte de gouvernabilité ou accord de cohabitation pour y diriger l'espace là. Donc, on a, si l'église a pas qu'à marcher sous des mots, on a l'église obligée de négocier des mots. Dernière question de la pose de Manaway. Oui. Comment inverser la situation? Comment inverser la vapeur? Bon, pour inverser la vapeur, faut que Naguiot ait conscience qu'il y a un système divin peu, il y a un système de grands pouvoirs, de, de, grand pouvoir, de grandes autorités qui est chef suprême dans ses maîtres absolus en toute choses en toutes matières. C'est l'autorité suprême de l'infini, c'est le chef suprême de toutes les sphères spirituelles, de toutes les dimensions, de toutes les forces de l'univers. Ebyen, eh medsistem nan se si sa ou, le medrabsou li an tout chouz, li an tout matyer, le gran kreator pa ekselans, le generalissim de tout le fos spirituale materyel, le generalissim de tout le fos seleste teres, le generalissim de tout le fos invisible, chef de tout espri, dok sou la, pa gen, pa gen en min, pa gen adverse, pa gen en kak an pou an fase, mba ke sou a y chèche de yon ti kreatur, sou mwen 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 gizap chite, a man ke sou moun yote formè pou sa, pou l chite, ou be y pa yon formasyon, be jè la pa bon, Oui, depuis mon nom, fin, qu'on est, parce que, depuis mon qu'on vient, joindre Jésus-Christ, ça, pour faire, c'est camper Dieu, ya. Camper jésus Dieu ya devant mon nom, camper Dieu, Jésus-Christ devant le, campe camper le Saint-Esprit. Donc, c'est ça que vous faites. Vous fin, camper, et, de temps en temps, faut, ben, j'ai l'exemple, camper Dieu, encore. Il y a de nouveaux, monde, qui viennent, il y a des visiteurs, membres, pour réassurer, oh, il faut reprendre foi, il faut reprendre confiance, il faut en forme, dire, mais Dieu, ya est y servir. C'est le chef suprême et le souverain créateur. Pas grand rien, c'est de créer tout esprit rase tout petit esprit ou est là, c'est petit de petite créature. Il n'y pas qu'à bailler conseil. Ils n'y pas qu'à même arriver côté l'IA. Parce que y a des connaissances, pas de bailler. Satan n'a pas qu'à arriver devant le chef suprême de l'univers. Il pas capacité ça. Vous finissez dessus, vous avez un limite. Vous pas qu'à devant l'autre Dieu. Parce qu'il y a plusieurs plans. sous plusieurs plans, vous avez plusieurs dieux. Vous avez plusieurs grands créateurs par excellence. Attention, chaque plan, co un créateur par excellence. Il est grand créateur par excellence de l'infini de l'univers, des grand créateurs par excellence, ou la besoin la galaxie, dans différents domaines, dans différentes dimensions de galaxie, même dans constellations, même dans le système stellaire, dans le système étoile, toujours un grand créateur par excellence. Donk, m fè mè dosye sa, m pa pate joulan kwa se vo al pose, an pèl kèsyon pou nou koupran, pase fòk nou konn sistem nan kote liye, lèn kapè nan sistem. Non, gen plis, yo gen plis, yo gen kreator pa ekselans, sa depan de plan, sa depan de galaksi ya, sa depan de sistem nan kote yo ye nan plan. Gen de kreator pa ekselans de l'infini, pa gen sou tèt li. Se mètre, lòr pase nan galaksi yo, gen chak galaksi, bon, an pase nan planet, Gen planèd, ansem planèd ou fòm ou sistem planèdèr, gen etoal ki elwanyè pou konti, etoal yo se solè yoye. Se la etoal elwanyè, etoal elwanyè, men etoal ki goupè yon kote ou elwanyè yon konstelasyon. Donk etoal ki nan konstelasyon, etoal ki, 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 ki diferan ou be ki elwanyè yo, yo ou yon fòmè, sa milliard, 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 milliard de, de ou de yon galaksi. Gen sa ki nan 100 milyard, 200 milyard, 300 milyard, 400 milyard de solè ou de etoal nan galaksi. Gen galaksi tou ki pou konti ou gen galaksi ki, ki goupè yoye ou elwanyè yon, yon amat de galaksi. Gen, gen menm jow eti planet piti, planet nen, gen planet mwanyen, gen koush planet, konsatu nan soleyo etoalyo, gen ti etoal nen, ti piti, gen mwanyen, gen gwo. Galaksi yo gen ti galaksi piti, e, gen mwanyen galaksi, gen mega galaksi, gwo galaksi. Dok menm nan le galaksi apou kont li inan iniver la, e li elwanyi de zot, men gen lot ki goup yo tou, enbe yo ele yo ama de galaksi. Enbe le zama de galaksi, le galaksi elwanyi, enbe yo fome sawele yo iniver. Don ki ka yon iniver lokal, konstatou yon ka le miltiver, la sam de iniver loko, fòm se fòm apel le miltiver, gen de gri le kosmos tou, epwisa, ou ka ba ou non iniver, le grand iniver, e answit le ou pa ka mezure yo ankon. Tadi gen de espask ou pa ka ouwe ankon, iniver ou pa ka pa moun e, e, et ki nan iniver sa yo ap waj, ou pa ka arrive ouwe pointe may yo ankon, enbe yon le l'infini. Men l'infini an goun esplik ap dirijil, se le kwa kreator pa eksilans de l'infini dek. Telefon nan toujou ete 33 78 68 67 33 78 68 67 Se ton plezir Foun te pataje le konesans divina veko KBFM et... Palag Pou kon tout sa kap pase Nan domen spiritualite Kilti, religion, politik, ekonomi Sante ak nouvel lakay Mwen invite n konekte ak chanel nouan Ki se PRG Pierre Richard Guillaume Fou Pas oublier cliquer sur ce petit bouton rouge là qui marque subscribe là pour capable abonner à nous. Pas oublier tout cliquer sur ce petit bouton flèche là pour capable partager l'émission Nuyo avec zamouyo. Au cœur de la spiritualité, une émission de réflexion et d'analyse traitant les questions liées à la Bible, à la religion, à la spiritualité. Au monde visible et invisible. Au cœur de la spiritualité, le mal et le bien, la lumière et les ténèbres vont s'affronter. Un rendez-vous à ne pas rater sur le Channel de la Culture et de l'Intelligence, PRG, Pierre-Richard Guillaume.